M ansent. Kisa? Ou ansent? Oh! W ap ban m marenn? Pa gen pwoblèm cheri. Oh, apa w pa jije m? Non, non cheri, m pa ka nan jije moun. Oh, oh. W ap boule bwa w fè chabon. M byen kontan. M ap toujou ka ede w avè l la. Paske lè w fin fè l w ap bezwen èd wi bobo. Wi w ap bezwen èd. M ap toujou pase la ede w avè l. Oh! Ki kote w tonbe la? Kote w tande m di m tonbe la? Sa w di e pa tonbe w di w tonbe? Ah! Kilè w ap fè l? M pa konnen, m pa konnen. Pou kiyès? Nèg la ap vin wè m pita. Reyinyon pita? Soti! E pa sa w di? Soti anvan w fè m akouche sou 2 mwa la! Soti! Ah, pa tande byen. Se bib la w pa li wi. Kounye a, kounye a w pa menm marye menm ou gentan ansent. Kòman w santi w? Kòman w santi w? Ou pa gen nen. Ou pa gen nen. Ban m di w yon bagay. Menm ban legliz ou p ap ka siyen ankò w an sanksyon. E lè w fin fè pitit sa, si manman w aksepte w avè l nan kay la, li menm tou l ap an sanksyon. Fò l mete nou deyò. Poukisa pou n fè madanm nan sa? E li ki te voye m al ansent? Rrrr pa pale, pa pale, w an sanksyon, w an sanksyon boubou. Sa m fè pou sa? W a toujou vin priye avè m? Oh, m p ap ka vin priye nan kay la ankò, gen giyon m ale. Orrrr. Oh, lè fini n ap priye Bondye, Bondye, gad yon move Dye. M gen zen, m gen zen. Ou fè m kite lakay mwen m vin la, ki zen? M ansent. Kòman w ansent lan? Di m e pa vre. E vre, e vre. Ou pa wè kèk jou m pa vin nan baz? Di m e pa vre. Oh, sa s on pleur de joie. Sa w wè m ap fè a sanble yon pleur de joie? Kounye a lè w al ansent la, kiyès m pral bwè kleren pandan 9 mwa sa yo? Ou ka eksplike m? A kiyès m pral fimen pandan 9 mwa sa yo, Letènèl? Ou trèt. Ou trèt anpil. Sa gen la, m ka bwè du vin rouge wi. Ou pa gen pèk ou la? Ou trèt anpil. Ou se jan m te konn ap pale medam yo mal? Ou trèt. Je chèch. Kounye a w pral peze moun pou gage pèk ou la. Kounye a w pral gade moun pou gade pitit pou ou. M fout ou deyò nan baz la. M fout ou deyò nan baz la. M fout ou deyò nan baz la. Ou wè jan fi a fè timoun nan sote anndan m? Kòman sa? Ebyen sou lafòm ou te konn vin ap mande m prete lajan? Kòman sa, malerèz pa prete lajan? Oh non cheri m. Kòman ou pran fè pitit? Ou nan mande prete lajan w nan fè pitit, kòman ou pral okipe l? Pitit se byen malere cheri. Non cheri e pa kon, ou anvan w ansent cheri ou dwe gen plan nan dènye tan n ap viv la. Fò w gen plan pou gade sa timoun sa pral manje. Fò w gentan ap panse pou kolèj timoun sa nan inivèsite l. San w poko, m pa ko konprann sa w di m nan. En apre sa pou nèg sa m te wè yo pral fè pitit sa. Kounya cheri lè yon nèg vin koze avè w, menm koze l vin koze avè w, gentan wè kat, ou wè lè yon nèg ap pale avè m, m gentan ap imajine pitit mwen. Wi oh, gon fòm figi w gen m tou deja m p ap fè pitit avè w. Bon gade fòm m pral nan fè pitit avè w, bon e tò e lè w pral nan fè pitit ak nèg sa. Timoun sa p ap jwenn nèg nan la. L ap twò lèd, timoun nan ap twò lèd. Fò w chache yon jan pou akimile bagay la. Si w lèd chèche yon moun ki plizoumwen. Men pil nen nan machwè w kounye w pral nan fè pitit. Bon ak ki sa timoun sa pral sanble la. Oh! Fi nou nan mande prete lajan silvouplè sòl la fini tande boubou. Sòl la fini m pa be oh! Alèz ou twò alèz wi depi w mande w jwenn. Alèz ou twò alèz. Pou lapèn rès 40 dola m nan w pa genyen l mwen. Oh! Apa ap kouri dèyè m.